Dènye Sena ki te genyen an, te gen 29 moun ladan. Epi m ap fè yon ti egzèsis avèk de lòt zanmi, n ap gade kiyès ki ladan, kisa yo te genyen kòm pase yo. Nou rann kont ke 20 sou 29 la te gen dosye lajistis. Koute sa m di a. 20 sou 29 la te gen dosye lajistis. Swa pou dwòg, swa pou vòlè machin, swa pou fè trafik moun, swa pou kidnaping, swa pou touye moun, 20 sou 29. Epi moun ki kretyen an di w l ap prepare l pou l al nan syèl. Epi se moun sa k pral dirije. Se moun sa k pral fè lwa. Se moun sa k pral deside ki jan avni pitit nou ap ye. An pap gen amèn. Sonje m di nou ke si nou se sèl de la tè, si nou vle bay manje a gou, kisa m di pou n fè? Fò nou nan manje a pou nou ba l gou. Politik pa oblije sal, se paske se moun sal k ap fè l. Djòb prezidan, djòb senatè, djòb depite pa oblije sal. Se paske se moun ki pa pwòp k ap fè l. Se paske se de moun ki pa genyen valè yo, valè kretyèn, valè moral, etik lakay yo. E se pou sa, menm jan nan Bib la, pèp Izrayèl la te etabli de jij, te etabli de wa, te etabli de pwofèt pou dirije, nou menm tou nou gen obligasyon pou ke plis nan nou konprann ke si nou pa enplike, si nou kanpe, de tout lè manyè gen moun ki pral deside nan plas nou. E se pou sa gon revolisyon ki pou fèt a lenteryè de legliz la. Pou ke nou pi sitwayen ke lontan. Pou ke nou pi aktif ke lontan. Pou ke nou pa dakò moun ki pa gen krent, moun ki pa gen moralite, moun ki pa gen valè etik ap deside sou vi timoun nou.